Manman m mouri, papa m pa pran m, kounya m ap fòs papa m. Fanmi pa vle pran ka m, yo vle pou m kenbe zam. E m konnen sa pa chwa m ye, eh, eh. Guys, avèk an dlo nan zye nap gade Junior ki soti yon mizik la, daprè sak pale la entènèt la pral pran dife, janl parèt sou rezo a la se voup vap. Li fè konnen manmanl mouri, papal pa vle pranl. Daprè sa l fè santi, yo ta plis renmenl pran zam, tan l ta devni yon lòt moun, tan lavil ta chanje. Jounen jodi an la guys, nou sonje Junior te di li bezwen afeksyon papa l. Sonje gen anpil moun ki te di y ap ba l èd, sa ki te di y ap peye lekòl lan pou li e sa k te fè konnen tout sa l bezwen y ap ba li. Li te di sa p ap sifi pou li, paske li gen plizyè sè avèk an frè, yo tout nan bra papa yo, y ap byen pase. Jounen jodi an la guys, manman l mouri, li kite anpil timoun, papa yo ranmase yo, li santi kè l grenn, kè l ap dechire, li pa kapab ankò pou l wè kòman li menm, avan manman l te mouri, yo te gentan fè konnen se Gazzman ki papa l. Jounen jodi an la guys, tout bagay pase mal pou li. Pa bliye ke w sou chanèl Lourdy News lan non. Chanèl ki ba w bon jan zen ak bon jan enfo. Like videyo a, abòne l, pataje l pou plis moun kapab dekouvri ti tèt videyo sa. Antoulèka guys, ti tèt mizik sa ki pral soti an, se la anpil moun pral wè èske Junior se te manti l t ap fè sou mesye an. Ekskize wi, le mesye atis Gazzman, oubyen èske se foulay l ap fè. Gen anpil moun ki pa konprann. Yo fè konnen yon granmoun tankou Junior, li te fè tout tan sa l t ap viv, li pa te janm gen papa, kòman fè se kou l arive gran la, li ka defann tèt li, se lè sa l ap chèche papa. Men yo pa konn sa, gen granmoun ki sou baton yo wi. Jounen jodi an lè y ap bay egzanp, yo toujou ap pale de granmoun yo wi, manman yo ak papa yo wi. Alevwa yon timoun ki apèn gen 16 oubyen 17 ane, kòman pou l fè pa pale de papa l? Sa k pi rèd, sa k ap anraje kè l la, sa ki ap dechire kè l la, se lefètke li tande papa l gen mwayen, papa l kapab tekyè l, papa l kapab fè l devni yon lòt choz, yon lòt moun, sorry. Imajine pou kounya la, menm papa sa, li tande l gen yon pitit, li pa souke kò l, li pa may menm. N ap sonje, li fè konnen tonton an ki te di l se Gazzman ki papa l la, li vin an konfime ke Gazzman pa papa l, daprè sa Junior di, se peye yo peye l kòb la pou l kapab desann valè l, pou l kapab abandone l, pou l di se pa Gazzman ki papa l. Men, li deja konnen se misye ki papa l, paske efè a fèt nan san l. Lè l kote moun yo, li santi se nan pye fanmi l l ap viv. Antoulèka, entènèt la pral pran dife. Papa atis, pitit atis tou. Daprè sa k konfime la, la pa gen manti nan sa, Junior se bon jan pitit Gazzman daprè sa l fè konnen. Manman l mouri, papa l pa vle pran l, yo vle fè l kenbe zam pou l ap tire nan Pòtoprens. Antoulèka, videyo sa ki pral soti a kòmanse mete dlo nan zye m, sa fè m mal. Ou te ka nan plas li. Lòt te ka nan plas li, e konsa tou ou kapab gen yon pitit ou ki te ka nan plas li. Men jodi an la, Bondye fè w gras, se pa ou menm ki Junior a. Men, pa kritike l, pa abandone l, si w kapab ede l, ede l. Kounye a la, li gen nesesite pou l kapab gen lajan. Paske, sòti yon mizik, li pa koute degouden. Fòk li gen sipò. M kapab konprann. Nou kritike l, nou di se foli papa li genyen. Nou kritike l, nou di li granmoun, li kapab defann tèt li. Men, ann sipòte l pou l kapab sòti mizik sa. Jounen jodi an la, nou sou sispens, n ap veye l, men nou pa konn kisa k pral repete. Antoulèka guys, se te videyo sa mwen te pataje avèk nou. Junior pral soti yon mizik, daprè sa k konfime, manman l mouri, papa l pa vle pran l. Lourdy News te pote ti tèt videyo sa, mwen kwè ke w te tande l, ou te gade l de kòmansman jiska lafen. Mèsi dèske ou pral pataje l. Pa bliye ke m renmen nou anpil. Au revoir, à la prochaine. Ciao.